asire yo nan Kris? Konbyen moun ki kwè Jezi se yon bon zanmi ki pap janm lage w nan wout? Menm lè zanmi ap lage w, menm lè papa, manman ap lage w, Jezi pap janm lage w nan wout. Li di sa nan Labib, menm si mon père et ma mère m'abandonnent, men Jezi, sa l ap fè? L ap pwoteje w e l ap kenbe w, l ap gade w. Sa k mesaj m vle pase jodi a la, ou menm ki gon travay ke w ap fè pou kapab viv, ou menm k ap travay Disney, ou menm k ap travay nan Publix, ou menm k ap travay nan Walmart, ou menm k ap travay nan McDonald, tout kote, ou menm k ap travay Ayiti, o Brezil, tout kote w ap travay la, ban m fè w konprann yon bagay. Fè tout efò pou w pa pèdi anpil sèvis nan legliz ou. Ke m di w sa, Satan kounye a la, l ap itilize yon mwayen pou l fè w pèdi lafwa, pou l fè w pèdi fòs, pou l kapab fè w depann de travay sèlman. Sonje Labib di, lòm pa viv de sèlman pen sèlman, men l viv de tout sa k sòti nan ba bouch Bondye. Sa vle fè w konprann jodi a, prepare w pou fon jan pou w kapab pran omwen yon jou nan semèn nan pou w al legliz. Li fè tris byeneme, gen moun k ap travay 16 èdtan, 12 èdtan, li pa janm kapab pran yon de twa zèdtan pou l al legliz, li pa janm kapab pran yon inèdtan pou l al legliz. Mezanmi, fè yon efò pou w kapab pran yon jou omwen pou w al legliz, pou w kapab priye Bondye. Paske youn nan rezon ki fè w egziste, Dye kreye nou pou w kapab adore li. Dye kreye w pou w kapab loure li. Se youn nan rezon ki fè w egziste, si w pa t konn sa. Youn nan rezon ki fè w egziste se pou adore e loure Bondye. E aswè sa, mwen vle pase mesaj sa. Ou menm k ap travay, epi bòs la fè w konprann ke, o, ou konn yon bagay, ou se pi bon travayè k genyen, sesi, sela, se lòt. Bon, ban m di w ti pawòl, wi, ou ka se pi bon travayè k genyen, men, lè w pa gen sante, lè w pa gen sante ou pa genyen, ou pa gen yon fason ke pou w kapab vin travay, sa k pase, l ap pran yon lòt moun pou l ranplase w. Lè w pa kapab, lè pye w dejwente, ou pa ka vin travay, l ap pran lòt moun pou l vin travay pou li. Paske li menm li p ap pèdi travay li a. Ou menm ki egare, ki pa konn anyen, epi ou just ap pede travay, te pede travay, men w bliye ou gon Jezi pou adore, ou bliye ou gon Sovè pou adore. Pa kite bòs travay fè w travay 24 sou 24, tande, paske ou gon Jezi. Ban m di w ti pawòl, lè w asire w nan Kris, ou jwenn sekirite. Lè w asire w nan Kris, malgre kalamite, malgre difikilte, Jezi la ansanm avèk ou. Menm lè w ta mouri menm, Jezi nan tonbo a, li p ap kite yo vin pran zonbi w, li p ap kite yo fè frekansite sa pou yo vin pran w. Ban m di w pawòl, kenbe Jezi fèm tande. Kenbe Jezi, pa kite moun retire Jezi sa nan men w, paske youn nan rezon Satan mete travay anpil, sitou pou Etazini, se yon fason ke tou, E youn nan rezon ki fè ke w ap pede travay di konsa, li itilize yon mwayen pou w pa sèvi Bondye. Ou menm k ap gad videyo sa, fè yon fason pou pran yon angajman pou sèvi Bondye, pou ale legliz. Li vrèman fè tris a chak fwa w envite yon moun legliz, li ba w manti, li di w li prale jodi a, li prale demen, epi tou li pa janm vini. Sa se tris. M sonje lè m te nan lemond, sa k vin pase? Lè m envite yon moun, m ap fè yon house party, m ap fè yon fèt. M pa gen kote pou m mete moun non. Mezanmi, lòm nan renmen anbyans. Men depi w envite l legliz, li gen tout eskiz, li gen tout eskiz pou l ba ou, paske l pa vle vin legliz. Sa vrèman fè tris, mezanmi. Konprann, ou envite yon moun nan yon asanble, li ba w kont manti, li pa prezante, li pa vini. Li ra, li vrèman ra pou w envite yon moun legliz pou l vini. Lè w envite yon moun nan fèt, ou pa gen kote pou pike zepeng, konprann? Ou pa gen kote pou pike zepeng, paske chaje moun. Men nan legliz, tout moun, pifò moun, renye Jezi Kris a. Fè efò pou w kapab sèvi Bondye. Mwen remèsye e nan Facebook gade videyo sa, dèske l pataje videyo sa. Mwen remèsye e tout moun ki te renmen premye videyo ke m te fè a, kote ke m t ap pale kote ke m t ap pale de tout sa yo fè sou do w, e tout akizasyon yo fè sou do w, zipe l. Alelouya. Tout sa yo fè sou do w, zipe l. Mwen remèsye chak moun ki te pataje videyo sa. Ou menm ki gen videyo sa, m ta renmen w pataje l tout kote. Pataje l nan WhatsApp. Fè l rive byen lwen. Se te sèvitè w, frè Actarus Joseph, adoratè e predikatè. Mwen salye nou nan non Jezi. M ap mande w pou w kapab pataje videyo sa. E Jezi ap beni w pou sa. Amen.